Alo, bonjou, bonjou tout moun. Kijan nou ye? Se ti zanmi nou ki retounen lakay nou avèk yon nouvo videyo. Videyo jodi an, li jis vle montre nou kijan ou ka wè lè videyo w reklame, tankou lè videyo a gen dwa dotè sou li, oubyen lè yo mande w pou w efase videyo a. Tankou m te gen yon videyo, sa yo te tou efase l nèt. Men apre sa mwen genyen, yo pa efase yo non, men yo di m yo gen reklam sou yo, yo p ap monetize. Sa te gentan ban m anpil pwoblèm, mwen te gentan efase kèk nan yo, men mwen pa t neglije chèche enfòmasyon. Kounye a mwen jwenn solisyon. Ou menm ki gen yon videyo ke yo reklame, e pa bay tèt ou pwoblèm, pa efase l, w ap rete avèk tout pous ou, w ap rete avèk tout lè vizyonè w yo, e ou pa bezwen efase l. M pote yon ti solisyon pou ou jodi a ki trè, trè, trè fasil. Mwen pran yon ti tan pou m remèsye tout ansyen abòne m yo avèk tout nouvo abòne m yo tou. Mwen gen yon lanmou ki ra pou nou. Pa neglije pataje videyo avèk yon fanmi w, yon zanmi w, sitou pou nouvo youtubè yo. Videyo sa ap itil yo anpil paske se mwen menm ki konnen ki eta tèt mwen te gentan cho lè m vin gade m wè depi nan premye videyo m ap poste yo. E mwen gentan wè yo gen dwa sou yo, yo reklame yo, sa te vrèman bay mwen, epi mwen gen youn, yo efase l nèt, yo tou efase sa nèt, epi yo di m si m ta retounen fè sa ankò, m gen 2 chans ankò, aprè sa pou yo ka tou elimine chanèl la. Sa te vrèman ap panike m, men nou jwenn solisyon an, ok? Byen rapid. E n ap antre nan, ya, n ap antre nan Chrome. Navigatè prefere m, n ap antre nan Chrome. Lè nou rive nan Chrome, n ap make, m te tou gen YouTube la la. E n ap kite l mache. Nou konnen pou moun ki nouvo, oubyen m pa konnen si nou gentan konnen deja, n ap toujou bat pou nou klike sou ti flèch sa, pou nou ka mete l sou vèsyon òdinatè. M te tou gen l sou vèsyon òdinatè. Apre sa, m ap vini nan foto pwofil mwen an. M klike sou foto pwofil mwen an. Epi mwen vini nan YouTube Studio. E kite l mache. E lè m rive nan YouTube Studio, mwen pral dirèkteman nan videyo. La, sa se kote m gen tout videyo. Wè tout videyo m, si w ap gade byen. M te gen, m te kòmanse retire, men m di m pa ka retire tout nèt pou m pa montre fan mwen yo sekrè sa. Ak m gen yon pakèt la, w ap wè gen ki make ninguno, ninguno, paske telefòn mwen se an espanyòl li ye. E apre sa, mwen m gen youn, de, m gen twa videyo ki gen reklam sou yo. Ann al gade byen rapid reklam mwen gen sou videyo sa, kisa l ye? Mesye, vwazen sa yo bay pou vwazen sa, mesye, li fòkè anpil wi. Li di m li gen reklam sou li. M al gade pou mwen. Kisa k reklam nan, paske se yon senp videyo m fè kote m ap pale, bagay, genlè se entwo a ki gen yon ti mizik ladan l, epi yo reklame l. Ann ale rete branche avè m. Lè w klike, epi li ba w ekriti sa yo, w ap make kote k di detalle. Lè w fin klike kote k di detalle, w wè si w ap gade l la konsa, li di w videyo a non adopto. Sa vle di, videyo m nan p ap ka monetize. E dirèkteman, nou p ap fè twòp tan avèk videyo an. Nou pral sou ti sin mizik sa. Nou antre sou ti sin mizik la. Paske li di sa reklam nan se li kapab. Ah, ok. Li kapab. Sa vle di yon ti bout entwo li ye. Nou wè? Nou wè kote li ye? Nou wè sa k reklam nan? Ti pati sa sèlman. Ti pati sa sèlman ki reklam nan. Ki vle di pou sa, si m pa ta ka jwenn solisyon pou li, mwen ta sipoze efase videyo a konplè. Ok? Yon yon ti kras bagay. Si w ap gade l byen, w ap wè se yon ti kras bagay. An nan la, byen rapid, nou prale nan seleksyone anlè a la. Lè nou rive nan seleksyone, li gen 3 opsyon. Li di konsa, retire l nèt oubyen ranplase l pa yon lòt oubyen silansye l. Ki vle di mete l sou silans. Tankou sa, m ap mete l sou silans. Ok? M ap annik klike sou silans. Mete l sou silans. Apre sa, l di m kontinye. Mwen kontinye. Li di m silans. M di ok. Ok. Wè la, l ap download. Ya. Listo. E vle di, la li sou silans. Ki vle di, ou mèt retounen sou paj mwen ankò, mèt retounen. Dèyè, l ap pran ti tan, wi, pou l vin monte nòmal. Men dja la ou gentan retire l. Ki vle di nenpòt moun ki ta gen yon videyo ki gen yon reklam ladan l konsa, ou pa bezwen nan fè tèt cho, pa bay tèt ou pwoblèm. Jis klike sou videyo a, epi l ap ba w tout pwosesis yo. Si w vle retire l nèt, ou retire l nèt. Si w vle mete l sou silans, oubyen si w bezwen ranplase l pa yon lòt, ou kapab, ok? Se te jis sa mwen te jis vle anvi pataje avèk nou jodi a. Se yon plezi, se ti zanmi nou. Rete branche, l ap vini avèk plis bagay pou nou. Li gen yon lanmou ki ra pou nou. Love you guys.